Wi. Amwey. Mago. Mèsi byen. Mèsi byen. Amwey. Bondye m sekou. Mèsi byen. Ay. Way. Mèsi byen. Way. Vye sè m yo kouraj wi mezanmi kouraj. Lavi a se konsa l ye Bondye bay Bondye pran. Mèsi wi. W ale vre? M al gad Mago nan sèkèy la. Mezanmi, gade madanm nan alonje nan sèkèy la vwadye dòmi l ap dòmi wi. Ayisyen pa moun non, m pa kwè sa son bon mò non manje yo manje. M pa ka kriye fò m al sipòte. Gade yon lanmò asibit. Mezanmi. Oh, se li menm, gad Mago kouche nan sèkèy la tout bon. Mezanmi, gad eta zanno a mezanmi. Oh, pou yo voye yon mò ala zanmi eta sa. Mago nan vivan l ap pase mizè men kounya l nan yon sèkèy l ap pase mizè pi rèd. Epi gad ti rizèz yo a k ap kriye non. Non pitit, gade. Madanm. Epi gade vye mayo. Moun sa yo pa t ka fè antèman Pòtoprens, se pou yo te pran mò a la andeyò avè l, antere l nan yon vye nat. Gade vye mayo sou li. Bondye lè yo konn lang mwen, m talè la m pral kanpe la pitit anvan m kòmanse tonbe kriz, anvan m kòmanse gen malkadi a la pitit, m pral pale yo mal. Bon ki Amwey! M pral rele anmwey pou ta pou m ale. Lè wè. Ann ale se li menm. M pral swiv ou. Hey, se li menm pitit. A pa moun yo fawouche ap fawouche moun k ap kriye nan antèman kounya a. Talè m pral ale la wi se li menm. Bon pou konprann feeling nan menm. M kòmanse sonje granmoun, m kòmanse sonje ansyen mari, m kòmanse sonje tout kalite moun m gen k mouri la. Menm Nadège m sonje. Kounya vye bagay, pa ou menm sa mwen m te fè gwo zen ansanm avèk li a, gade fout ou deyò nan antèman an m tande. Ou kriye mal, gade vye pwa ou dòmi nan dlo, kounya w sansib pou manman w, bon lè l te la l te vivan, ou te trete l pi mal pase matlòt ou e kounya w ap kriye pou drapo peyi w. Larim tabak k ap koule nan nen machann kafe, m ap fout ou deyò nan antèman an tande, pa nan antèman sa la pou vin ouvè kò w. Ah ou pa di anyen la vye prela solèy fin manje, kounya w resi fè w antèman piblik, dat w ap mache fè antèman prive. Bon kounya fèt demen pral rive la m ba w defi pase bò tou ego pou wè valè ti bebe k ap kriye nan dèyè w. Bon m nan mouda w. Madan Jak eseye ba l vag ou wè l nan doulè e lanmò l genyen. Pa fout di l anyen Celimèn. A vle di l pa konn sa l ap fè al gen antèman. Pa emède l Celimèn. Pa vye fi sa m pa konn poukisa la. Manman m mouri pou dyab ou fi sa vin fè kalte vye bagay sa. Nou fè antèman madanm nan pase trè lèd, nou pi mal ke limena zong a oze nou vin ap kriye, vin pran pòz kriye nan mouchwa, nou pa bay antèman madanm nan vi pou moun gen kriz nan antèman an, mwen menm ki gentan kòmanse sonje, nou dwe konnen pou mago m tap e e pa pou mò a m tap kriye non cheri, pou pwoblèm mwen m tap kriye pitit oh oh. Wap fout ou deyò la tande. Ou pa ka kriye pa vin fè lèd nan figi se li menm ann al fè wout nou e mwen ki tap chofe antèman an la pou nou m pa fout ou 3 kalòt la.